A lè aktyèl, mwen p ap ka rete nan maryaj mwen ankò. Paske maryaj mwen bastone. Yon egzanp trè klè, mwen gen 1 an e 8 mwa depi madanm pa m nan pa ale nan relasyon seksyèl avè m. Timoun, èske nou konnen anndan legliz gen plis moun k ap soufri ke deyò? Hein. Paske yo vle kenbe yon pwotokòl pou yo montre w se yo menm ki perfect. Gen anpil k ap soufri wi. Bon, pastè sa ap rakonte kantite baton l ap pran anndan maryaj sa. Bon, se gwo koze wi. Timoun, trè byento m ap fè yon lòt videyo pou m pale plis de zafè a. Men kounye a m ap kite nou tande, paske mwen m pa vle di twòp bagay, paske lè se yon sèl moun k ap pale, lòt moun nan pa pale. Yo pa tèlman ka di gran choz non. Men li di li pral di nou ki pwoblèm. Ann tande avèk atansyon. M ap di l klè pou tout moun ki pa t konnen. Tande byen, mes bien-aimés. Si polis vin lakay yon moun, se gason m ye. Epi polis rive yon lè, polis rive, polis pran fi a, yo ale avè l, konnen sa l fè a grav. Men sa te fèt vre. Gen moun k ap eseye dekri bagay, bay lòt fòm. Polis isi pa enbesil. Yo p ap fè fo jijman paske yo pa ta renmen moun sou yo. Si videyo montre yon madanm k ap kouri sou mwen ak kouto, polis pran m, yo filme bò kòt mwen pou yo wè ki valè kou m pran bò kòt mwen. An nou serye, menm si m se pastè, menm si m se yon moun, m gen yon vi. Mezanmi, yon madan pastè k ap bat pastè a. Men zen an, yon madan pastè k ap fè fyèl pastè a la. Ann tande koze k ap vin, gen koze dèyè a. M ap soufri lontan poutèt ministè. M pa vle moun konn afè m ap pran imilyasyon poutèt ministè. M konn pral legliz devan etranje, pwòp madanm mwen chita dèyè tankou e taksi m ap fè, e m gen etranje nan machin nan, m ap pran imilyasyon. Sonje m di w, mwen gen 1 an 8 mwa la depi madanm mwen pa janm kouche avè m. Se serye. E, tande byen wi, si m bezwen kouche, m a kouche a manman m. Wouch, pa repete bagay. Konprann? So, mwen aksepte tout sa k rive m, mwen reziste. Madanm mwen pran pretèks li pa ta vle fanmi l konnen sa k rive. Men pandansetan, mèsi anpil sè Gilbert. Pandansetan, li menm poukont li, l ap bay fanmi l lòt istwa. Paske fanmi an deja gen anpil moun ki pa t renmen m, pou l fè m pase pou dyab. Gen yon bofrè madanm mwen ki aktyèlman nan prizon. Poukisa l nan prizon? Li nan prizon pou kouche timoun piti. Yo kondane l a pèpetite. E se bofrè sa a ki konseye madanm mwen. Kòman ou ka konprann yon moun se yon wont de la famille ki kouche 2 timoun piti, yo te retire tout aksè pou l kontakte timoun piti, yo fèmen l nan prizon a pèpetite. Si se kounyela yo te arete l, daprè lwa nan Florid, yo t ap tiye l. Se moun sa ki konseye madanm mwen, k ap ba l konsèy kontre mwen menm, e di de pawòl ki vrèman lèd kontre mwen. Ou ka imajine yon prizonye pou kadejak, pou vyòl sou timoun piti, se li k ap di yon seri de vye pawòl de mwen, pandan ke mwen menm m abitye fè de dyòb pou m tekè fanmi m. Lè m di w de dyòb, de dyòb, m ap manje anba limyè pou m tekè fanmiy mwen. So, e mwen fè, mwen oblije parèt live pou tout moun konnen ke e sa fini, se pa mwen ki tèmine l. Mwen sot fè dènyè ane sa la pou m re-eseye ankò. Mwen viv dan lanfè. E pito m te kite sa k t ap tèmine ane pase a tèmine, e ane sa m pa t ap pèdi timoun mwen. Men m gen 48 èdtan la, li pran tout timoun yo, li manipile timoun yo, li leve yo kont mwen, o pwen ke yè maten, pwòp pitit fi pa m, eskize ekspresyon an, trete m fucking crazy. Pwòp pitit fi m ki te lopital ane pase, lè pitit fi m lopital, se mwen k manman, se mwen k papa. Sètadi, mwen lopital avèk li maten, midi, swa. M ap kouche sou chèz, m ap dòmi sou chèz. Wouyy, mon Dieu, ah. Ooh. Timoun, ti rès pati a m pa ka fin wè l paske dlo pa ka rete nan je m. Which is m pa konnen si l ap bay verite, si l p ap bay verite. Men bagay la yon ti jan parèt fè mal, hein. Pou mesye a gen 1 an 8 mwa depi l pa jete dlo, ay bagay la rèd. Eh, m ka konprann li wi, paske mwen, m gen 5 an la m pa kriye konsa non. Ki koze sa? Eh, konsa bòbòt dous. Bon, de tout lè fason timoun, Al pran rès la anndan chanèl YouTube la, paske ke videyo a twò long. Ok, kite kòmantè nou. K ap sèvi avè l. Men se pa mwen menm pou ki di w non, ki efè savon an. M pral kite yon ti tèt temwayaj la pou w kapab wè. Pandan w ap gade kòman savon ap fini, pwosès li ap fini, ann tande ti temwayaj sa. Antouka manman lavi mèsi mèsi anpil paske wi brèf sè jou si menm depi m leve m santi tèt mwen lou m annik ale m antre nan twalèt la m lave cheve m avè li on moman la tout bagay pase. Men m te gen do m paske ou konnen m kanpe anpil m travay nan nursing nan kesyon lè w ap pase medikaman bagay m kanpe anpil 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 donk li fè m te gen yon doulè nan do m nan tay mwen. Manman lavi. M pa menm pase krèm nan menm benyen a savon an gade tout doulè. Not yet! Tout doulè. Efase tout doulè nan do a menm doulè nan do a ale nèt. Savon e kle. Bon ta e savon e savon e savon benyen m li ye paske m pa gen lòt savon kounya. Èske w wè sa m ap di w la? Se pa dyòlè n ap fè, se reyalite. La a n ap koupe ti tèt savon an. Ou menm ki gen yon doulè nan tout kwen kò w, ki pa konn kisa pou fè, jiskaprezan w ap doute, m ap tann ou.